pa twò lontan m ap tcheke yon travay pou ou. Jodi a la nou salye nou sou platfòm nan. Kote ke nou gen anpil ti travay n ap fè. Men mezanmi, m santi nou kouri lwen, nou pa vle abòne, nou pa vle like, pataje avèk nou. E kounye a n ap di w pandan w ap gade videyo sa, ou menm ki poko abòne, abòne avèk nou. E men nou gen Anperè Kout Tan ansanm avè nou la, bagay ou poko janm konnen. E mezanmi, si nou pa abòne avèk nou, mezanmi, se pi gwo mal nou fè. Sa ka fè m tire tèt mwen. Istwa w twò tris pou m rakonte, yon istwa m wont ekri. Istwa w kòman. Mesye, gade yon vi m ap mennen mesye, m pa gen manman, m pa gen papa. M pa gen moun k ap ede m. M ap dòmi nan lari, m pa ka jwenn yon moun pou ban m anyen menm. Lèzapremidi se la m ap dòmi nan lari, m ap dòmi, m pa gen moun ki pou ede m. Kote pou Bondye ta voye yon moun sou wout mwen mesye, vin ede m nan sa m ye jodi a mesye. M ta jwenn yon moun vin ede m, li ta bon pou mwen, paske m pa gen moun. Oh bòs la vin pale w silteplè bòs la. Vin pa, ah ou pa bezwen pè bòs la. Kòman w ye patnè? Anfòm, anfòm. Ah, on ti bagay m ap mande w, ou pa di m bagay non paske m pa gen moun k ap ede m, ou ka wè nivo m pa ye, m pa gen bagay pye. Alò m ta vle, si w te ka fè m kado yon 25 goud pou m ta al manje yon ti bagay, m pa konnen paske m grangou, m gen 3 jou depi m manje. M pa konn si w te ka fè sa pou mwen paske. Sèke w nan lari a la lontan? Wi. E la, men kote m dòmi. E la m dòmi, e la m pa gen moun k ap ede m. Manman m mouri, papa m mouri. Sa vle di w ap mache pye atè la? Wi. Alò, ti rad sa a ou wè sou mwen an, se yon moun ki te fè m kado, men menm chire l tou chire, yon moun ki te fè m kado yo. Kounye a la m ta vle si w te ka fè m kado 25 goud, li ta bon pou mwen. Ok, pa gen pwoblèm. An pasan, m tande w di yon bagay, m p ap janm nwi moun, tande. M p ap janm nwi moun. Paske poukisa? Ou se yon ti jèn parèy mwen. Se vre, sa ka rive w nan yon pwoblèm. Chak moun ki nan yon pwoblèm, fòk se yon moun pou k leve yo. Wi, sa. M pa gen anpil kòb, baz. M pa t soti a lajan. E, m wè. Sèl 45 dola m gen nan pòch mwen. Ok, mèsi, bòs mwen. Ou ban m tout, bòs mwen. Ou ban m tout mwen, bòs mwen. M pa gen pwoblèm avè w. M pa gen pwoblèm avè w. Ok, mèsi, m pral konpati avè w. Sa t fouye bò. E ou menm, a kisa w pral lakay ou, bòs la? M pa gen pwoblèm pou m mache pye atè. Ou tande sa m di w? Paske m gen lòt lakay mwen. Ah, ebyen ok, bòs. Ou pa gen pwoblèm la. Mwen t fouye l nan pye w. Gentan e frè m ou ye, ou se san m. Ok, bòs mwen. Gen de bagay m pa ka nwi w ladan yo. Ke Bondye beni w, tande frè m. Ok, mèsi anpil. Sèl sa m ap di w, m panse lakay mwen w kapab jwenn kèlke travay, etanke jèn gason pou sove vi w. Ah bòs mwen, si w te ka fè sa pou mwen, l t ap bon wi. Pa twò lontan, m ap tcheke yon travay pou ou. Anben ok, mèsi anpil. Pa degaje m frè pa m. Ebyen ok. Gad mesye, gen bon moun toujou wi. Kwè l pa ta tcheke travay la mwen vrèman, li ta bon pou mwen, m ta sove vi m. Bon m ale. Kèt Jezi! Gad yon lavi. Ti jèn yo ap soufri anpil. Kot papa m? Papa! Pitit mwen. Oh. Depi maten m pa wè pitit mwen. Mwen pa la. M te soti isi la. M gen yon bagay pou m di w la kounye a. Pandan m soti sou lari a, m kwaze yon ti jèn menm jan avè m. Kè m fè m mal. Pandan m ap pase konsa, misye t ap plenyen bò chemen an. Nan menm moman an, misye rele m. Misye ap di m li grangou. Pou jan misye ap di m li grangou a, sa fè m mal anpil. E l pye atè. Kè m touche m. M rale, m te gen 45 dola nan pòch mwen. M ba li li. M rale sandal mwen, m ba li li. Men kounye a pitit mwen, sa w ap fè? W ap met tenis nan pye w? M al met tenis nan pye m? M dakò, m pral met tenis nan pye m. Sa w konnen k pase la? Fò n ta tcheke yon travay pou li. Monchè, pitit mwen, m ba l travay la. Papa, menm si travay la pa anpil, men tcheke yon ti travay pou li, tanpri. Ah, men kot piti a? Li nan wout la. E kòman w te ka konprann sa pou m gen sandal nan pye m, papa, ou wè m ba li l? Se paske m ta vle. Sa ou ta vle pwogrese? Wi. Men, kanmenm, anben, misye travay nan boutik la. N ap mete l travay nan boutik la? Anben, kisa pou m fè la? Men, w ap chèche wè avè l. Men, genlè pito m ta mete yon bagay. W ap mete snack yo. Jan m wè a la, m genlè pa bezwen al met bagay nan pye m non menm. Ou konnen, m se nèg lari a, e pa genyen m pa genyen. Tout moun konn wè m. Ya, pa gen pwoblèm. Kèt mesye, mesye m gen bon kè anpil wi mesye. A ti nèg gen bon kè tou mesye. Eben papa, m pral tcheke misye. Dakò, pa gen pwoblèm. Ya. Sa k ap fèt la baz? Se ou papa m voye m al chache wi. E vre? Ann ale, m p ap ka ret pale avè w twòp non. Ou jwenn travay la? Ya, pa gen pwoblèm baz. Papa, men jèn gason. Papa moun. Misye rele Wilbens. Ya. Chita non frè m, mwen chita. Wi, bè a, m te nan lari a, m pa t jwenn yon moun pou ede m, m te grangou. Di mwen menm tout sa fè. Wi, a, e misye te jwenn mwen sou lari a, li ban m ti kòb pou mwen, pou yon ti pate, ou konprann. Kounye a la, li te di m li ka ban mwen yon ti travay, alò, li kwaze avè m la, m pa t menm panse sa menm. Li di m tou antre kote w, kounye a m te antre kote w menm. Men p ap gen pwoblèm. Mwen mete w fè yon ti travay nan boutik la. Anben oke, bra. Se ke gen yon boutik la, e papa m ap mete w ladan l. Wi. Ou mèt jere afè w nòmalman. Tout sa w bezwen n ap ba ou l. Anben oke. Ou bezwen rad, n ap achte l ba ou. Anben oke. Oke? Mezanmi, gen bon moun toujou. Non, ou pa bezwen pè sa. Paske Bondye mande sa. Ou konprann sa m vle di w la? Enben, papa, ou pral leve avèk misye lè fini. Ou pral moute moutre l boutik la, oke? Wi. Pa gen pwoblèm. Mèsi. Dakò, nou pa gen danje, baz. Tout bagay ap byen pase. Men ou konn pri tout ti bagay bay nèt. Ah, e vi lari a m fè pè a, m konn achte tout ti diri, tout ti bagay magi, m konn pri sa yo nèt. Lè yon moun fè m kado yon bagay, m konn al achte, m konn pri yo. Bon, pa gen pwoblèm non, ou mèt antre, ouvè kò w. Ah, ebyen oke pè. Men m ale wi, jere tout bagay. Ebyen oke pè.